Men ni guys, kounye a m ap marine vyann nan. M mete epis nan vyann nan pou m al mete l sou dife. Epis la genyen magi, li gen asid sitwon, li gen asid zoranj, piman dous, piman pike. Ok. Ladan li, li gen ti poud epis, ti poud lay. Dakò bebe m yo. M pral bwase vyann nan la byen bwase epi pou m mete l bouyi, m pap mete dlo ladan. Jan nou wè l la, se konsa m pral mete l sou dife. Dakò boubou m yo. Vini guys, vyann nan ap bouyi la, m met vyann nan bouyi, kounya m pral prepare diri a. Mwen pral prepare diri a la bebe m yo, sa se pwa kongo vèt la, sa se shrimp, ti kribich pou m met ladan diri a. Sa se piman dous, ten a pèsi m gen rache la, sa se tritri, tritri Ayiti yo, m pral met nan diri m nan. Ok guys. Sa se epis la m met fri la. Pou m al fri pwa a bebe m yo. Ok. M ap fri epis pou m al fri pwa. M mete epis la fri pou l pran koulè l. Pou m kapab fri pwa. Men ni guys, m mete pwa fin, epis la fin fri, m mete pwa fri la. M pral kouvri pwa pou l pran chalè, pou l ka pran koulè. Ok bebe m yo. Pou m di nou, pwa a, m mete sèl, m mete epis ladan l, m mete magi pandan m ap fri a, ok. Sa se yon ti kal kokoye m mete, so m ap fè ti manje kole, m toujou renmen mete ti kokoye ladan l, menm lè e pa toutan. So, pwa a ap fri la pou l pran koulè, m pral kouvri li. Epi n ap tounen, pwa a ap fri a tout engredyan ladan l la, pou yo byen antre anndan sèl la, ok. Anyway bebe m yo, pwa m fin fri la kounya, m pral mete magi nwa nan pwa a, m pa gen djondjon natirèl, m pa gen djondjon Ayiti a, so m konn achte l tou men se pa souvan. Ok, m konn jwenn li nan makèt tou, men se magi djondjon m genyen, m pral met magi djondjon, paske m ap fè diri nwa avèk shrimp. M pral met magi djondjon avèk shrimp la nan pwa a la kounya. Dakò bebe m yo, m ap tounen. Ok bebe m yo, pwa fin bagay la, m mete magi djondjon, epi mwen mete shrimp yo, ok, m mete magi nwa, magi djondjon ladan l, nou ka wè pwa kòmanse vin nwa. Kounye a la mwen pral mete dlo diri a bebe m yo, ok. M ap tounen. M pral mete dlo diri a la kounye a. Ok, se fri nou fri pwa a bebe m yo, paske pwa vèt li ye. Nan moman yo kwit. M pral mete dlo diri a la kounye a. Ok. Ala, men ni bebe m yo, men dlo diri a. Dlo diri a bouyi la, m pral lave diri an pou m mete nan dlo a. Dakò my love yo. Mes amours m yo. Pataje, j'aime, ok, like videyo a pou mwen cheri m yo, ankouraje m boubout mwen yo, ok, pou m toujou fè ti videyo pou nou. Nou like videyo, nou manke peze ti pous yo sou videyo a, peze ti pous ki leve anlè a, ok bebe m yo, silvouplè ankouraje m, mèsi. Men ni bebe m yo, m fin mete diri a nan dlo a kounya la, m pral pase kiyè ladan li. Ok. Mwen mete yon ti bè. Ok boubout mwen yo. Mwen mete diri a. Mwen pase kiyè anba li so pou li pa kole. Ok. Mwen pral kite diri a bouyi. Ok boubout yo. Now, diri a fin chèch la bebe m yo. Kounye a m pral bwase diri a pou mwen toufe diri an pou l kwit, dakò? M ap retire piman an m te met bouyi a, m ap retire ten a pèsi a ladan l paske m pral bwase li pou m kapab toufe l pou l kwit, dakò bebe m yo? M ap tounen. Eni bebe m yo, vyann nan fin kwit la kounye a, ok? Vyann nan fin bouyi, li fin kwit, kounye a m pral vide l, m pral fri l, ok? Apre sa m pral fè sòs. Alright bebe m yo, paske se tèki fri an sòs mwen ap fè. Dakò mes coucous. Anyway guys, m pral prepare sòs la la, sa se lwil. Mete lwil, mete tomat. Mete yon ti kal pat tomat tou piti. Kounye a mwen pral fri, mwen pral fè yo byen fri. Ok. Men dlo vyann nan la, se avè l m pral mete l nan sòs la, ok. M ap ajoute yon ti kal sou li pou mwen fè sòs la. Sa se vyann nan ki la, m pral fri l. Dakò bebe m yo? Men ni bebe m yo, sa, m mete dlo vyann nan ladan. Ok guys, diri a kuit la kounya. Nou ka wè li. Diri a fin pare la, byen kuit. Ok. Sa se sòs vyann nan. Sòs la prèske bon. M pral met vyann nan ladan l. Epi pou mwen mete zonyon. That's it. Men ni bebe m yo, vyann nan fin fri la kounya. Mwen mete li nan sòs la. Nou ka wè l. Li ka ba l koulè nenpòt lòt jan. Men m just fè sa pou mwen. Plis, m ap montre nou tout fason mwen fè yo. Ok? Mwen mete vyann nan. Sa se zonyon m mete nan sòs la. Ok bebe m yo. Sòs la fin bon la. Ok, sòs la fin bon. Diri a fin kuit. Ok bebe m yo, men rès, men manje a. Ok, manje a prepare la. Ok, sòs ten ki fri, diri nwa. Ok bebe m yo. Se ti videyo sa m te pote ba nou. Ok. Byen gou, byen santi bon. Ban m yon thumbs up. Ok, ban m yon thumbs up. Ban m pataje pou mwen, m ka jwenn plis moun abòne ak chanèl la. Ok, konsa m ap pote plis bagay pou nou, bebe m yo. Ankouraje m, ankouraje m, m bezwen plis moun sou chanèl la, bebe m yo. Ok, se te Nadou ki te lakay ou pou ti videyo sa a. Mèsi, bye bye, à la prochaine, bisous. Mwa.